Jis pou nou rete an kontak pou nou ka zanmi tan nou posib. Sa w panse si m desann avè w pi ba? Ok, sa pa bon. Après toi. Sa nèg yo ap di konsa? M di nou m damou mesye. Ti fi a tèlman. Kosa w damou an? Se sa avèk anlè ou damou an? Woy. W ap marye, ou damou che. Sa w wè? Che pa pasyon. Non, oh, non. Pour la première fois, en tant que Sa w di sa konsa? Woy, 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 gade sa. Woy, Christo. E sa konn m pap fè l la kounye a, sa m pral di moun lakay mwen? Woy, Christo, sa m pral di moun lakay mwen? Se te vrèman sansasyonèl. Sa m ap di moun, sa m pral di moun lakay mwen, gade. M pa konnen poukisa w bay tèt ou pwoblèm konsa. Nou fin fè l, nou fin fè l, l ap rete antre nou, ok? W ap jis pase epi w ale trè diskrè. Dakò bby? Gen tan mwen tou p ap regrèt deja, ou vrèman dous, silvouplè. Pa pran sa sale. Souri, please, ale. Ok. Ale non bby, m kite dlo dèyè a pou w al benyen. Pou te ka pi tande m ap tann ou. Yes. Ti fi capricieuse. Li pa t vle premye fwa. M pa konn depi w vin nan chanm gason, baton dans la classe. Ouff. Depi fi a antre nan chanm gason, nan chanm blòdè, e manje gason wi. Èske w sot bwè byè chou? M pa sot bwè byè, wè tèt mwen ap las la, m di w konsa m ansent, m ansent. Nèg al lakay ou tande m pa sou sa, m wè se di m pa soti la. Nèg al lakay ou. Di m sa w ap di m la, e pa lakay mwen w di m ale. Nèg al timoun lekòl, nèg al la. Oh oh! Ah! Kèt. M pa pèse ou ti kanndan la, ou pale twò fò. Degaje w avè l. M pa bezwen, m pa bezwen koute sa w di m tande. Nèg m di w. M ansent! Christo mwen menm se lekòl mwen mete l wi. Pa nan lekòl mwen. Se yon timoun mwen menm m gen lakay mwen. Mwen menm se yon timoun mwen gen tou m pa gen. Bon madanm ou pa gen anyen pou fè. Kòman m pa gen pou fè a? Non se serye ou pa gen anyen pou fè. Atan ou pa ka vin di m ke pitit ou ansent pou pitit mwen kòman l ansent pou li a? Anben pou kiyès l ansent e pa pou li pou kiyès? Bon se li k konnen ansanm avèk ou. Ah anben ok konsa w wè l. E timoun mwen gen lakay mwen wi. Anben ok. Ki afè de gwòs wap vin pale m la de pitit ansent. Anben kòm etan done se yon timoun li ye. Tande madanm al fè wout ou tande. Pa gen pwoblèm paske si fè pa tann koupe fè pa chokèt pa ta di. Madanm al fè wout ou tande. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pitit ansent sesi sela. Pa gen pwoblèm si fè pa tann koupe fè pa chokèt pa ta viv. Pa gen pwoblèm. Fè wout ou madanm. On fwa kò di men pa pou li l ansent pa gen pwoblèm. Kòman pou li l ansent mwen e timoun mwen gen lakay mwen mwen menm. E lekòl mwen m konnen m mete l. Kòm pa m nan pa lekòl e pa w l ap lekòl nou pral wè sa tande. Se ou k konnen si l lekòl mwen m pa m nan lekòl. Nou pral wè sa.